N ap di bonjou oubyen bonswa a tout moun ki ap koute nou nan moman sa. E nou sou paj Zen Tripotay Pam. Mezanmi nou abòne, abòne a paj la, pataje. Se yon nouvo bagay m pote ba n la. Bagay sa la l fenk sot pase la nan lopital Anse Deneau. Lopital Anse Deneau. Nou wè yon timoun, kijan l fèt, yon ti pye avèk yon lòt pye, lòt pye a pa menm fin bon menm. Mezanmi, m ap pote yon konsèy pou tout paran. Paran ki gen fi, madanm, mesye ki gen madanm yo ki an plèn senti. Mezanmi, nou siveye sa, mezanmi. Pa kite, si fi a ap dòmi, pa al leve l, pa al souke l. Kite l dòmi, paske se nan moman sa timoun nan ap devlope. Kite l dòmi, kite l alèz li. Pa kite timoun fè bri bò kote l pou l sote, pou l gon pwoblèm. E medam yo tou. M konnen YouTube vin, telefòn vin an vòg kounye a, YouTube, Facebook. Lè nou ansent mezanmi, nou pran swen nan sa ke n ap gade. Pran swen nan sa ke n ap gade mezanmi lè nou ansent. Pa gade nenpòt ki bagay mezanmi. Paske nou gen yon èt nou ba mete, n ap bay yon vi. Mezanmi, nou pran swen nou pou n konn sa n ap gade mezanmi. Bagay sa pase, gen moun k ap di se lwa, gen moun k ap di se dyab. Pafwa e pa bagay sa yo vre. Se sa moun nan ap gade sou YouTube, e tout bagay sa yo k rive mezanmi. Mezanmi, se ti konsèy m te ka pote pou nou. Pran swen tèt nou, pou lè n ap fè bebe yo, pou bebe yo ka fèt nòmal. Pa bliye, pataje paj la, e n ap dèyè pou ou, nou lage n afon, n ap dèyè pou ou, kote bagay la ye, Zen Tripotay Pam ap jwenn li pou l pote pou nou. Mezanmi, nou abòne, pataje, fè lòt moun wè videyo nou, fè lòt moun wè tout sa ke nou poste. Lè nou pataje, nou like, nou abòne, li bon pou nou e li fè gwoup la avanse. Tchaw, a la pwochèn.